Sa k pase, sa k pase, it's your boy Bluetowski. Nou konnen depi gen yon koze sou entènèt la, mwen toujou pote l pou nou. Tout bagay la te kòmanse semèn dènyè kote Rutshelle te arive fè 1 milyon abòne sou Instagram. Avan mwen kòmanse, pa bliye abòne ak chanèl la epi aktive klòch la. A ce qu'il paraît, gen jèn youtubè ki pran travay Blondedy Ferdinand epi yo poste li sou chèn yo san mande li konsantman li. E sa te kòmanse avèk mizik videyo Ou Sou May la, pou rive sou fim li fè ki rele God's Will la, kote li fè premye difizyon an sou chèn YouTube li semèn dènyè. E jèn youtubè sa yo pran fim nan, yo poste li sou chanèl yo, epi yo ripòt li sou paj Blondedy Ferdinand pou yo fè konnen ke fim nan e pou yo li ye. E vwala ke Blondedy ki gen copyright, li ekri YouTube, li bay YouTube prèv, li fè YouTube konnen ke fim nan se pou li li ye, epi li report tout chèn YouTuber sa yo. Gen YouTuber ki pèdi chanèl yo, genyen ki fè yon jan yo rekipere chanèl yo, men se la tout bagay la te kòmanse. Tout sa pou m di nou ke Blondedy konn kijan pou l jere showbiz la, e li toujou fè tout bagay li yo piblik pou l ka rale plis fan ke posib. Paske se konsa showbiz la fèt sou entènèt la. Lan tou. Nou lage fim, prèske tout travay mwen fè se konsa yo pase. M pa t janm te konn nan gè a moun, m pa janm renmen ripòte YouTube moun. M kòmanse fè sa nan Ou Sou May. Nan Ou Sou May m kòmanse fè l paske Ou Sou May se yon pwojè ki koute m yon pakèt lajan. Se pi vye eksperyans m te ka fè Ou Sou May. Nan tout pwojè m fè, Ou Sou May se pi vye eksperyans. Si m te ka retounen dans le passé, m t ap defèt li, m pa t ap fè l ankò. Se pi vye pwojè ke m te ka fè. Ki koute m yon pakèt lajan. Yon pakèt lajan, yon pakèt tèt fè mal, yon pakèt presyon, yon pakèt bagay kòmsi pou degouden ki pa vle di anyen. Kòmsi ki montre w vrè karaktè moun, Ou Sou May. Se youn nan pwojè ke mwen pa, kòmsi, like, m pa ka believe se premye pwojè sa m fè pou kò m, epi se chak lè m pral gade l, m pral santi m menm jan, like, ugh! Ok? So, Ou Sou May fò m te pwoteje l. Se nan, ou pa ka di m pou pran Ou Sou May jan m fè l la, jan l ye a, jan m depanse suè m pou li an, jan m fè kòlè nan pwojè sa a, menm lè se youn nan pwojè m pi rayi ke m te ka fè, pou jis pran l, pou mete l sou YouTube channel pa w kòmsi se byen pwopriyete w li ye, e. E tout sa nou sot gade la yo potko janm kote mwen ta pral avèk nou an. Kote mwen pral avèk nou an, se kote Blondedy Ferdinand dòmi 15 avril pou reveye 16 avril avèk 1 milyon abòne sou Instagram. Kote ke lavèy li te manke 30 mil abòne pou li te arive a 1 milyon, e li reveye nan demen si Dye ve li fè 1 milyon an, li fè tout 30 mil abòne a nan yon sèl sware a. Bagay sa te parèt enposib, e vwala ke Rutshelle ki rive avèk 1 milyon semèn de sela, te ap siveye paske li te gentan konnen gen yon atis k ap rivalize avè l kanmenm, ke p ap kite sa pase konsa. Bagay la kòmanse yè swa kote Rutshelle te fè yon tweet vè lè 7 è, li ekri li di, n ap di m manti, men moun potko janm sou men yo, se aprè li fè yon lòt tweet ki di konsa, I love consistency, ki vle di ke j'aime la cohérence, m renmen bagay ki gen sans. E se lè sa tout fan yo kòmanse chèche pi byen, yo vin konprann ke se koze 1 milyon followers Blondie fè a ki pa gen sans nan je yo. E yo menm tou, yo te vin wè sa pa gen sans, e gen anpil moun k al fè rechèch, yo wè ke se fake followers daprè sa yo di. Ann swiv. Bagay sa fè anpil pale anpil sou entènèt la, e gen kèk fan ki reyaji, e gen kèk kòmantè m pa ta ka pa pote ban nou, tankou sa yo. Nou serye ak bagay sa? Maten an yon sèl kou li a 989 K, epi nan yon bat je, li gentan a 1 milyon. Bagay sa tris wi. Gon lòt ki kòmante, sa vle di sèl yè swa 32 mil moun swiv li. Sispann pran moun pou tande. Gen youn menm ki kripe, ki di Rutshelle chérie tèt frèt, nimewo 1 an ki konte. Tout lòt yo se kopi. Talè n ap fè l desann a 1 K. Menm Zuzu Girl te arive reyaji anba pòs sa, kote li te fè yon kòmantè li ekri, Nou pa ka kwè yon Ayisyen ka rive fè 1 milyon followers epi nou vle nou avanse. Yon chyen, yon chat ap fè dè milyon de followers sou Instagram, puiske se chyen lan peyi etranje, li nòmal. Menm si nou pa fan moun nan, kanmenm pa denigre Ayisyen parèy nou konsa. Sa k te 1 milyon followers mezanmi? Se bagay yo fè pi fasil kounya. Se paske an Ayiti nou pale kreyòl plis ki fè li pran tan. Dam sa ka pale anglè tou lan afè l, e kòm l ap viv lan peyi etranje, li jwenn plis enfliyans. Li pa oblije achte yo. On moun ka kreye on fake paj epi l swiv ou. Pandan tout moun sa yo ap pran pou atis la, mèt koze a li menm genlè pa menm wè sa k ap fèt sou entènèt la, swa li okipe oubyen li ap dòmi. Men lè mèt koze a resi wè bagay yo k ap fèt sou entènèt la, li poste yon screenshot kote li mete valè lajan li genyen sou account biznis li, ki rive 1 milyon depase. E li te kòmanse pòs li fè sou Instagram nan avèk menm mo, menm fraz Rutshelle te fè tweet li a, ki se, N ap di m manti. E li ekri an anglè ke bank account li genyen 1 milyon, li p ap fè konpetisyon pou 1 milyon abòne. E se anba menm pòs la gon yon fan ki ekri antouka Rutshelle fè l anvan, ou jis nimewo 2. E li reponn, And I respect that and clap for her reach as a Haitian woman, she deserve it. I smiled from far when she did 'cause I was right behind her. But now, it's my turn. Why the fuse? Ki vle di an kreyòl, Mwen respekte sa e mwen aplodi l pou yon fanm ayisyèn. Li merite l. E mwen ri paske mwen te konnen mwen te dèyè li pye kou pye. E kounya se tou pa m nan. Kisa ki pwoblèm nan kounya? Nou pa di gen pwoblèm non Blondedy. Nou sèlman di ke kijan fè ou rive rapid konsa anba je nou an la pandan ke nou sou paj ou a chak jou. Se kesyon sa n ap poze. Ou menm ki pat konprann istwa a epi ki sot gad videyo a ki konprann, e ou menm tou ki sou Instagram avèk Twitter ki gade tout istwa a de prè, kite yon kòmantè di m sa w panse. Èske Blondedy achte followers vre? Oubyen èske li rive avèk pwòp kouraj li? E m ap tou pwofite di mèsi a nou chak ki gade videyo sa a. M ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo. Babay!